PHTK, nimewo 5. PHTK, nimewo 5. Pral vote! Ouvè, ouvè, ouvè. Ann ale, ann ale. Men ale, men ale, men ale. Bon, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Mete men w anlè, mete men w anlè. Mete men w anlè, fè mwen foto. Fè mwen foto. Fè mwen foto, fè mwen foto. M ap di nou, Kenskòf se youn nan pi gwo zòn pwodiksyon legim peyi Dayiti. Sa vle di m nan zòn agrikòl, kote m pral pale pawòl m renmen an, pawòl agrikilti a, paske m tande nèg bannann nan, men nèg bannann nan, se slogan an, se nèg ki pral mete peyi Dayiti tou vèt la k kanpe devan nou an. Oke. Men Kenskòf, akoz de pwoksimite l ak Pòtoprens, fè ke si nou te bay Kenskòf ankadreman. Poukisa m pale d agrikilti konsa? Se paske mwen wè se yon peyi ki chita sou richès li, epi nou tout nou rete n ap mouri grangou, n ap mouri pòv. Ayiti chita sou 4 gwo richès. Nou gen tè yo, nou gen rivyè yo, nou gen solèy la, epi nou gen moun yo. Si nou met 4 bagay sa yo ansanm, peyi sa ap yonn nan peyi ki pi rich nan Karayib la. Men nou konn kòman pou nou mete yo? Tè yo, yo pa janm travay. Nou menm Kenskòf nou gon chans. Nou wè nou ap travay tè Kenskòf, men Kenskòf se yon komin anndan 144 komin peyi Dayiti genyen. Gen de kote nan peyi Dayiti, gen tè vid pou soti depi Fisi rive jis anba lavil wi. Tè vid de bò wi, ki pa regle anyen. Chak tan n ap pale d Ayiti se dèyè pou n gade. Depi sou prezidan Stenio Vincent, sou lokipasyon an 1930 li kòmanse, prezidan Estime an 1948 vin inogire l, se baraj Pelig. Sa gen 67 an, pa janm gen politisyen ki janm monte sou pouvwa, yo gen 2 je men yo pa janm wè. Prezidan Martelly monte a 2 je l nou wè l wè, si l ka se mwen l chwazi pou bay repons sa. Li monte sou repons peyizan, men repons peyizan an, men ni. Se mwen k repons la. Sa vle di jodi a m tou di nou sa, dlo sa yo k pral jete nan lanmè a, nou pa di n ap ka gentan fè tout rivyè yo pandan 5 an, men n ap fè anpil nan yo. M p ap dakò pou m tande on moun Kenskòf ap vin rele di gen sechrès, pa gen dlo pou yo bwè. Dlo k pral desann nan, n ap sere l. Paske m tande l nan zòrèy mwen gen sechrès Kenskòf. E poutan, lè gen lapli, dlo prèske bwote nou. Pa janm gen moun ki wè sa pou di dlo sa yo pa ka al bwote nou, fò nou sere yo pou lè nou gen sechrès, pou n kapab jwenn pou nou itilize. Vwala sa mwen menm ke m ap pote pou nou. Men moun yo, gade kon kantite frè nou ki lòt bò fwontyè ki pral travay. Nou konn nan kisa y ap travay? Nan agrikilti wi. Gon milyon ayisyen kay vwazen, gen 400 mil nan yo se nan agrikilti y ap travay. Sa vle di nou menm, nou pa ka devlope agrikilti a lakay pa nou tou? Poukisa n pa ka devlope l? Se paske nou pa janm rive gon Leta ki responsab pou gen vizyon sa a, pou wè fò yo mete tè yo, rivyè yo, solèy la ansanm pou pèmèt moun yo travay. Mwen m ap di nou sa jodi a. M se yon prezidan ke nou pral bay yon pouvwa pou jan nou wè prezidan Martelly kòmanse monte leta, leta k ap sèvi a. Mwen menm leta sa m vle kontinye monte a, se yon leta k pral tande nou, se yon leta k pral ret ansanm ak nou, se yon leta k pral ret ak peyizan, paske pa gen peyi san peyizan. Mwen, m wè nou pè, nou wont, gen de lè pou nou di se peyizan nou ye. Mwen se peyizan m ye. M fyè m di sa. Paske pa gen peyi san peyizan. Mwen vin di w ke mouvman Tèt Kale a, pati politik PHTK a, nou la pou n ede, pou n sèvi, pou n rann ou lavi a pi fasil pou soti nan sa w ye. Kondisyon w ap viv la, se pa konsa moun dwe viv. Prezidan Martelly montre nou avèk tout pwojè sosyo yo. Pwojè sosyo, piga n bliye. M pa pral koupe yo. Nou wè ki tèt chaje k gen. Gen pwoblèm, gouvènman monte, nou wè pwojè yo on jan ralanti. Men nou wè lè se te gouvènman pa nou k te la, te gen ti manman cheri k t ap mache, tout ti pwojè nou t ap mache anfòm. Men nou pral kontinye n amelyore yo pou n mennen yo pi gwo toujou. Restoran kominotè pou tout bagay ap mache. Paske se pa posib. On pèp, se pa on sèl kou nou pral rete pou nou kreye richès la. Se gradyèlman. Sa vle di, se 1, 2, 3, 4, 5. Ou pa gen on sèl jou pou w sot ladan l. M ap di nou, mwen renmen nou anpil, paske m konnen san nou menm, 25 oktòb la p ap posib. San nou menm, kontinwite a p ap janm k ap posib. San nou menm, repons pou nou bay, pou peyi a pa fè bak, pou l kontinye ale de lavan, l p ap posib. Paske se nou k pou klere je nou. Lè nou fin vote, pa bliye fò n aprann veye vòt nou. Nou konnen n pral vote nimewo 5 lan, men fò n veye vòt nou tou. Paske si n pa veye vòt la, yo ka vòlè vòt nou. Lè yo vòlè vòt nou, y ap fè nou, y ap fè nou tounen, y ap fè nou tounen dèyè. Paske m t ap gade nan televizyon avanyè, yon jèn gason nan 72 jenn gason yo te pran pou afè fè fòmasyon, lè fini prete yo kòb pou y achte machin. Lè misye di, yo te konn montre nou boule kawotchou, jodi a n ap woule kawotchou. Sa vle di, mouvman Tèt Kale a, se yon mouvman ki la, ki pou ale vers le développement du pays. Nou pa pral tounen dèyè nan sa k pa sa, nan bare wout, nan boule moun, boule kawotchou, nan hing hang, nan nèg wouj, nèg nwè, nèg anwo, nèg anba. Se pou nou antann nou ansanm, paske Ayiti se yon sèl peyi ke l ye. M p ap kenbe nou, men m konnen 25 oktòb la, m ap tann nou. Fò n al bay repons la pou n fè konnen ke nou menm, nou konn sa nou vle. Nou fenk kare travay. Mèsi bokou. PHTK nimewo 5. PHTK nimewo 5. PHTK nimewo 5 pral vote! Pèp la rasanble, nou pran lari pou n al vote PHTK. N ap fè kwa anba 5 la. Yo gen volonte, ak detèminasyon pou yo sèvi tout yon nasyon. Sèl moun kou granmoun, ni fanm ni gason yo. Ann al vote nimewo 5 lan. Vote Tèt Kale. Pèp la rasanble, nou pran lari pou n al vote PHTK. Ann kenbe peyi n sou wout pwogrè a. Vote Tèt Kale. Nimewo 5 pral vote. Pèp la rasanble, nou pran lari pou n al vote PHTK. N ap fè kwa anba 5 la. Yo gen volonte, ak detèminasyon pou yo sèvi tout yon nasyon. Sèl moun kou granmoun, ni fanm ni gason yo. Ann al vote nimewo 5 lan. Vote Tèt Kale. Pèp la rasanble, nou pran lari pou n al vote PHTK. Ann kenbe peyi n sou wout pwogrè a. Vote Tèt Kale. Nou fenk kare travay. Ou menm vote PHTK nimewo 5 lan.